Tout abòne mwen yo, jodi an nou vini ak yon new video jodi an. Donk video sa m panse l ap bon pou ou menm ki konn voye ti foto pou mennaj ou oubyen mennaj ou konn voye ti foto ba ou. Donk ou pa ta vle moun wè l menm si telefòn nan ta nan men moun, tankou lè yo voye foto sou WhatsApp pou ou. Donk ou pa ta vle wè l, donk video sa li pral itil ou. Pa bliye ou pral nan deskripsyon video an, w ap jwenn lyen aplikasyon an. Oubyen si toutfwa ou pa ta konn kòman pou al nan deskripsyon video a pou jwenn lyen aplikasyon an, ou ka al sou Play Store, ou ekri image to PDF epi w ap jwenn aplikasyon an. Donk pou nou kòmanse, nou pral montre w kòman sa ye. Monte dirèkteman sou Play Store. N ap ekri image to PDF epi n ap fè rechèch lan. Epi men ni, se n ap pran sa, wè li, men ni n ap pran sa, image to PDF converter. Men ni kòm mwen m te gentan telechaje l deja, yo mande pou m ouvri, ou menm y ap mande pou enstale. Ok, n ap ouvri aplikasyon ansanm. Men ni, kounye a, l ap parèt konsa, w ap peze bouton plis la. Ou pral nan galri. Ok, lè nou rive nan galri a, pa egzanp, n ap pran foto sa. Ok, nou peze done. Epi n al la, kote ki gen ti imaj wouj lan. Epi n ap antre yon non. Pa egzanp, m ka antre Kenter. Epi y ap mande pou n antre yon modpas. Pa bliye n ap klike sou password protection. Epi nou prale PDF password, epi n ap antre yon modpas, apre n ap peze OK. Ok? Sa a se yon piblikasyon. La, imaj la gentan prè. Donk n ap peze sou bouton pataje a pou nou pataje l sou WhatsApp. Ok, n ale sou WhatsApp. Pa egzanp, m ta di m ap pataje l avèk misye. Ok, m pataje imaj sa. Ok, jan w wè li a, ou ka wè imaj la gentan ale. Ok, imaj lan ale la. Men, lè li rive pou moun nan klike sou li, pou l ka wè imaj sa, se kòd mwen te mete a pou m voye ba li pou l ka wè imaj la. Kidonk, si telefòn nan ta nan men yon lòt moun, lòt moun nan pa konn kòd lan, li p ap ka wè imaj la. Kounye a, moun nan ap rele m, m ap sèlman di li kòd la, epi l ap antre kòd la. Ou wè m gentan antre kòd la la, epi m peze ouvrir. Ok, men imaj.